Mwen salye popilasyon ayisyèn nan k ap koute m jodi an ki se 2 janvye 2022 nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Mwen salye tout etranje k ap koute nou, dyaspora yo. Mwen salye yo e mwen voye di yo tout an meyè ve bòn ane 2022. E jodi a se yon gran plèzi pou mwen menm, pou mwen kapab vrèman e vin pale ansanm avèk popilasyon ayisyèn nan. Anplis, mwen salye le Père, le Fils, le Saint-Esprit ki nan lavi m nan. Mwen salye tou tout zanmi m k ap koute m jounen jodi a, kote ke gen anpil zanmi ki vrèman t ap soufri, ki t ap tann Laura pou pale e sa fè lontan ke yo pa tande m. E mwen konnen mwen pale depi dènye fwa ke m pale se depi 21 novanm 2021 an nan kwazad lan e depi lò mwen pa janm pale. Men jodi an selon la volonte e de Dieu e Bondye te vle ke m pale pou li menm jodi an. E aprè midi an, e mwen gen chans pou mwen kapab vrèman pale avèk popilasyon ayisyèn nan e ke m ap swete tout moun pou yo pase, pou yo byen antre, byen vini nan ane 2022 an. E mwen swete ke ane 2022 an kapab pote siksè pou tout Ayisyen, Ayisyèn an Ayiti e kou aletranje nan kèlkeswa e peyi ke yo ye. Nou konnen ane 2022 an, li vrèman te difisil pou pèp ayisyen, kit yo pa Ayiti, kit yo Ayiti. Mwen konnen moman ane 2021 an pa t vrèman bon pou nou menm. Anpil soufrans, anpil doulè, anpil traka, anpil san t ap koule, anpil dlo nan je, anpil, anpil, anpil doulè. Men kanmenm, Bondye fè nou gras, e gen anpil nan nou ki la ki wè jou an, genyen pòdyab ki ale, ki devanse nou k ale. E swa pa yon kout manchèt, swa pa yon operasyon, swa pa zam, swa pa yon lòt bagay kèlkonk, oubyen fetich. Men nou menm nou di Bondye mèsi kanmenm, paske li pèmèt ke nou kapab vrèman wè ane 2022 an. E mwen kwè anpil moun ap tann yon lòt ane nouvèl, yon lòt chanjman pou Ayiti. E jodi an nou antre, nou antre, e tou fe tou flam, jan nou konn di l, nou vin pale avèk popilasyon ayisyèn nan. E mwen, jis avan ke mwen kòmanse, e pa mesaj ke mwen pote pou pèp lan, mwen gen pou m chante yon chan e pou m priye Dye pou ke li kapab entèveni nan pawòl ke mwen pral di. Et voici Jésus revient des cieux. Quelle joie glorieuse attente, bientôt nous le verrons des yeux revenir dans la nuit éclatante. Il vient bientôt, il vient bientôt, joyeux, nous acclamerons Jésus. Tenons-nous prêts, levons les yeux en haut, Jésus vient sur la nue. Les signes des temps sur terre, sur mer, nous disent que le grand jour approche, promesse suprême de Dieu le Père. Jésus doit régner, le temps est proche. Il vient bientôt, il vient bientôt. Joyeux, nous acclamerons Jésus. Tenons-nous prêts, levons les yeux en haut. Jésus vient sur la nue. Ce doux espoir anime nos cœurs. Hâtons ce jour de fête, mon frère. Heureux le cœur où Christ demeure. Travaillons, luttons dans la prière. Il vient bientôt, il vient bientôt, joyeux, nous acclamerons Jésus. Tenons-nous prêts, levons les yeux en haut, Jésus vient sur la nue. Il vient bientôt, il vient bientôt, joyeux, nous acclamerons Jésus. Tenons-nous prêts, levons les yeux en haut, Jésus vient sur la nue. Nou pral priye jis avan ke nou kòmanse. Seigneur éternel notre Dieu, notre roi, notre grand Père céleste, le grand architecte de l'univers, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Aprèmidi an, chè Papa, mwen beni non ou Seigneur, mwen egzalte non ou. Mwen koube mwen byen ba pou mwen kapab prezante devan twòn fas beni ou. Mwen di w mèsi pou amou, pou mizèrikòd ou, pou gras ou, pou favè ou. Mwen pa merite ditou pou mwen ta kapab pale nan non w, Senyè. Men pa amou ke w genyen pou tout pitit ou, ou fè m gras, ou mizèrikòd pou m kapab pale nan non w. Nan moman sa, Senyè, mwen mande w tanpri souple, mwen pral pale nan non w kòm pòt pawòl ou. Mwen mande w tanpri, Seyè, asiste mwen. Mwen mande w tanpri, Senyè, dezabiye m konplètman de la chè, abiye m an espri, Senyè Dye. Ranpli m avèk doub pòsyon Sentespri w lan, afen ke tout sa ke m pral delivre la a popilasyon ayisyèn nan, se bagay ki va soti de pwòp ou menm, Seyè. Mèsi enfiniman pou amou, mèsi enfiniman pou mizèrikòd ou. Mèsi enfiniman le fè ke aprè on mwa e kèlke jou ou te pèmèt ke mwen te rete an silans lòske mwen te fini kwazad ou te banm fè pou ou an. E jodi an, ou chwazi pèmèt ke mwen kapab vrèman e reparèt pou mwen pale pou ou menm. Pou tout moun kapab tande, ke l kapab delivre de pa mwen menm, Seyè Dye. W ap sèlman rantre nan mwen menm pou mwen pale pou ou, Seyè. Mwen pa gen pawòl fasil, Seyè Dye. Mwen pa konnen vrèman kisa m pral di, Senyè Dye. Men mwen konnen, Bondye, avèk pwisans ou, manifisans ou, ou kapab pale, ou kapab pase pa kanal sèvant ou, Seyè. Mèsi enfiniman pou amou w, mèsi enfiniman pou mizèrikòd ou. Mwen mande w padon pou fot mwen. Mwen mande w padon pou tout sa m fè petèt ki pa fè w plèzi. Mwen mande w padon pou popilasyon ayisyèn nan, kèlkeswa kote y ap viv. Mwen mande w pitye. Mwen deja di w mèsi pou li menm. Yon jèn, Seyè Dye, Papa. Mwen mande w va beni l, beni men l k ap vrèman ede m pou ke reyalizasyon e e videyo sa, emisyon e entèvyou sa kapab fèt, Seyè Dye. Mwen mande w asiste mwen pandan tout moman. Beni non mwen loure non, mwen egzalte non w, chè Papa. Mwen priye w konsa, se pa paske mwen merite sa ni m bon ni m diy, men mwen priye w avèk konfyans nan non Jezi, Pitit ou ki viv ki reye o syèk dè syèk.